E sa k fèt guys, so byenvini nan lòt videyo. So, se premye fwa w ap gade videyo pa m nan la, byenvini. M la, m ka montre w kijan pou w ka vann sou Amazon. E kenenpòt kesyon w genyen, just poze l anba videyo sa. So, videyo sa guys, sa se pou tout moun ki gentan gen store sou Amazon deja. Lè vini yo wè, on jou yo moute sou Amazon Store pa w a, gon kote ki make Stranded Inventory. So, ou pa konn kisa l vle di. So, jodi a, m vin la, m ka esplike w men kisa Stranded Inventory sa vle di. So, men kèk rezon ki ka koz listing pa w la li make Stranded Inventory. Gen anpil nan nou ki konn sa. Ban m pran egzanp, tankou yon machin. Gen anpil nan nou ki konn sa. Nou sipoze like ale kay bòs mekanik ansanm avèk machin nan de tanzantan pou yo ka pase men nan li pou yo wè èske l gen pwoblèm, right? Se menm jan avèk listing pa w yo sou Amazon, ou sipoze gade yo, alright? Men kisa w ka fè lè yon listing make stranded inventory? Se swa ou ka reliste pwodui sa, oubyen si se pa FBA ou te fè avèk pwodui sa, ou ka just voye yo bay FBA, oubyen tou kisa w ka fè, ou ka create yon removal. Sa vle di ou retire yo sou Amazon nèt. Bagay stranded inventory sa, se pa yon gwo pwoblèm li ye. So, men kisa ki ka koz listing pa w la li parèt stranded. Ok? So, se lè, premyèman, lè w te voye liv sa yo bay FBA a, se swa yo get damage, ok? Dezyèmman, se lè, m ka di, yo misplace yo nan warehouse Amazon yo. Bagay sa yo vrèman enpòtan. E kisa pou fè pou ka just chanje bagay sa? W ap just ale sou inventory, sou Amazon Store pa w la, w ap klike sou inventory, once ou klike sou li, w ap wè kote k make manage inventory, w ap klike sou li. Apre sa, tout listing sa yo ki parèt ou te liste sou Amazon Store pa w la, yo tout ap pull up. Lè fini anlè tèt paj la, w ap wè kote k make fix stranded inventory. Lè fini w ap klike sou li. Jan m te di w la, gen plizyè fason ke ou ka chanje bagay stranded inventory sa. Se swa ou reliste l, ou like chanje pri a, oubyen ou create yon removal order, ou retire listing sa sou Amazon a zewo nèt, ok? Se pa yon bagay ki difisil konsa. Once ke ou reliste l, pi bon konsèy m ap ba ou a, lè w wè listing pa w la parèt like stranded, ou just reliste l, alright? Si w te mete l like 50 dola, just al fè rechèch, gade konbyen kòb ke lòt seller a vann pwodui sa, lè fini liste pa w la, apre sa anba nèt, w ap just klike sou save and finish, and boom, that's it. Se pa yon bagay ki konplike konsa li, alright? So, si w te wè stranded inventory a parèt sou Amazon Store pa w la, piga ou tankou la bay tèt ou pwoblèm, se pa yon gwo pwoblèm li ye, ok? Just al reliste l. Depi ou just ale klike sou inventory, manage inventory, lè fini klike sou fix stranded inventory, apre sa ou just sou bò dwat la, w ap wè yon kote ki di konsa, nan drop down nan, kote k make edit, l ap ba w opsyon pou w ka klike sou reliste l oubyen create yon removal order, w ap retire listing sa sou Amazon nèt. So, kenenpòt kesyon w genyen an de stranded inventory, just klike l anba videyo sa, lè fini m ap montre w kijan pou w ka retire l. Alright? Peace out.